ki sot rive la. Wi, Simo fè yon bèl goumen. Men si Simo pa pridan, l ap pèdi baz li an. Si l goumen an retrè. Sa se premye bagay. Pa di m pa t di sa. Dezyèm bagay, si nèg yo pa fè yon jan pou yo antre anndan, pou y al touye Dimitri, mwen menm m pa ka nan wout kwochi, pou y al touye Dimitri, e pa wè m pa menm di Izo, pou y al touye Dimitri, yon gwo erè fatal peyi a ap konnen. Paske Dimitri se yon tuyèt prezidan li ye, men kounye a l ap abi. E men l fòme yon lame. E pa bliye tout polisye ki te nan prizon yo. Dayè nou wè kòmsi règleman nimewo 1 disiplin kòmsi lè w eli zam nan, nèg ki chèf yo ap konn sa la. Gade nan videyo a n ap wè nèg yo aplike tout, ay tout sa e polisye ki te nan prizon an misye pa anndan avè l. E menm Izo, Izo pa alabri a misye. Menm Izo, Izo pa alabri a misye non. Paske Jimmy te pa kounya paske sou kòman w konprann yo kidnape madanm nèg la l ap di konsa lè l prale l kriye tèlman nèg yo byen resevwa l byen sesi. Misye t al dèyè fon kòb sou prezidan Jovenel. E se kòb sa m gen remak ki fè misye livre Jovenel. Paske lè yo fin lage dam nan, Martine al fè enbesil, li mande pou yo pou misye tounen kòb lan. M gen remak genlè e sa k fè l livre Jovenel pi rapid. Misye pa premye, e misye pa rejwenn li rejwenn nèg yo. E pitit li l rejwenn la. Misye pa premye fwa la nèg yo nou. Misye se pa re ey nèg nèg USGPN yo ka vin demanti m. Nèg USGPN yo te konn te nan pase kamyon rèd wi mesye. E pa gon bal ki te konn pete pa pase sou yo nan Matisan non. E bon nèg on nèg USGPN antre nan live la vin demanti m. E m konnen gen nan nou t la vin antre la vin demanti m. Yo genyen an, yo pase kamyon. Yo pap gen anyen. E chèf yo t voye yo pase l. Misye, misye, misye afiche l kounya. E misye, mouchwa taliban nou wè a, e misye k avè l. Mouchwa taliban, nèg wè Izo ap pede a John nan zòrèy ap pale a misye. E al gade machin zoreken palè nasyonal yo. Diferans ki gen ant pa nèg vilaj yo, se koulè a. Moun ki gen kontak designer a e sèl Dimitri. E ou wè, wè teni nèg yo, teni nèg, e pwen lap gade m la, nan anndan vilaj lap gade m la siman. E ou wè teni, e sa ke m pa tap janm ka fè palè nasyonal paske mwen m pa sousou m pa restavèk nan gèt manman yo. Ey, e ou wè teni nèg yo, teni nèg yo se teni, se Dimitri e nan sa yo l pran plèzi l. E nan banm nouvèl sou peyi sa. Ou wè nèg sa yo, yo tou yo tou vire ri a. Gade tout abiman wap wè e kòmsi nèg kap fè ki a goch Izo a e Dimitri, nèg mwen ap pede pale nan zòrèy la. E si e si yap fè yon bagay serye nèg yo oblije antre anndan vilaj pou yo fè sa yap fè a an rezon paske dwòn sa fè twòp tan nan men piti a baz paske ou pa ka fè operasyon epi pou dwòn sou tèt ou, ou oblije antre ou al dèyè ou oblije antre ou al dèyèl wi. Ou oblije antre ou al dèyèl. Paske Izo pou kòl wè kap bat boudal la son dominiken kap dirije dwòn nan pou li. E lapolis pou kòl pa gen enfòmasyon sa yo. E son blan li ye, banm di w, dènye foto ki te soti an, gade vizaj lan menm wap wè se son blan li ye. Al nan vit lan. Al nan vit lan wap wèl. Al nan vit la. E kòm wè ou vivan wi baz. Oh, mwen gad, oh, mwen gad mwen ye zanmi. Zanmi, yon nik voye videyo a pou mwen. Oh, kote misye jwenn a blan sa menm? E sa k fè m al chache konn kiyès misye ye wi. Misye kote misye jwenn a blan son nèg wouj kap so kap jere dwòn nan pou li menn. Baz, e m gen fòt presantiman, m gen gwo presantiman, èske prizon pa kase espesyalman pou Dimitri? Depi sou Martelly, te gen yon kago inifòm ki te debake nan èpòt lan. Pa janm gen moun ki ka te di pou kiyès yo te ye, pandan se te pat pou lapolis. Li pale o pwofi de sa l wè. Men mesye m ap di nou yon bagay, m ap redi l ankò, paske fò m ale. Ann pa wè nèg a zam yo avan. Ann wè André Michel, youn nan pi gwo pwazon peyi a genyen. Ann wè Nenel Cassy, ann wè Don Kato, ann wè Youri, ann wè, ann wè. Esperance mon frère. Ann wè. Bon, mesye sa li menm m pa deside site non l, rezon fè m pa deside site non l m pral di w poukisa. Misye pou yon nèg k ap travay pou CIA baz. Rezon fè m di w sa, dimanch Pak 2020, gon masak nèg yo pase sou blende bòy la san bagay y al masak yon seri moun nan mache a, nan mache Salomon. Lè sa se blende pa m nan k al ranfòse pou moun yo pa fè bagay. Se byen malerezman, moun sa yo genlè pa t gen dwa. Lè se polisye k mouri, yo pa gen dwa. Lè se bandi, yo se imen, yo gen dwa. Mesye sa se youn nan moun ki fè peyi a anpil tò. M pa deside pale de li, paske lojikman gen de bagay ou fè, menm de jenerasyon an jenerasyon l ap lage nan mouda w. Mesye, si nou gen bon sans, avan menm ke moule pye l. Avan tout nèg ap fè ògèy dèyè telefòn, paske jiska prezan se yon bann lach nou ye. Gade! Se yon bann lach nou ye. Paske nou tout la, nou tout la, nou tout al mawon. Pi fò nan nou al mawon. Felisitasyon pou nèg ki ap goumen Ayiti yo. Nou tout la se yon bann parazit, yon bann gwo nèg dèyè telefòn, yon bann ewo dèyè telefòn. E konsa m ye wi, m ap di bagay la jan l ye a. Men mesye, si toutfwa nou gen yon bagay serye n ap fè, ki tout bon. E pa jou, ann kòmanse a nèg a vès yo, e pa dèyè telefòn. Ann kòmanse a nèg a vès yo. Avan n al nan bagay nèg a gang yo. Paske jiska prezan la, nou parèt yon bann lejann dèyè telefòn. Nou kwè nèg k ap fè mativi. Nou kwè nèg k ap fè mativi. Men kwa m ye wi, nou kwè nèg k ap fè mativi. Si nou gon bagay n ap fè ki serye, m pa pale sou live lan la. Si nou gon pwojè, kòmanse la nèg a vès yo. E bon bagay m ap di nou an. Men otan ke se sou TikTok, se sou bagay, e kòve n ap fè. Oubyen nou abandone TikTok jan w wè m fè a. Nou pran bal nou ofon, nou pa kimen. Paske nou lèd anpil mesye. Kit nou ansyen polisye, kit nou polisye, kit nou sesi mesye. Miguel, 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 gon bagay tou m vle pou konprann, nou pa mawon zanmi, e van k voye nou ale baz. E van k voye nou ale baz. Ah mawon mawon ale. Ah monchè Miguel pa fè sa monchè, e van k voye nou ale. Ou ka batay, m ka batay, plen polisye anba ka batay zanmi. Ou konn sa k fè m di nou mawon? Baz, mwen pèsonèlman baz, konsyamman, Abdala pa t dwe la. Bidjo pa t dwe la. André Michel pa t dwe la. Nenel Cassy pa t dwe la. Jounen jodi an, m te ka sije tèt mwen kòm chèf polis pou plèzi lè m p ap fè anyen. Gen ti visye sa ki defann prezidan Léon Charles pa t dwe la. Gen Elbe sa 2003, e an 2003, e 4 septanm 2003, ki tiye Stanley, pitit Marikam, bò yon gagè yo rele gagè Kalo, avèk 2 bal M 14, yo pran kadav la yo pote l sou kalvè Gran Gwav la devan kay yon dam yo rele Sè Lisyèn. E nèg k ap fè djòb sal lontan wi, pa t dwe la. Kote w plente machin li? Misye, misye pa t dwe la. Misye debake ane 93. Li tiye Janjan, li tiye Jaben ki te 2 frè, epi l touye Kalo k ap fè djòb sal. Misye e pa nèg m konn la non mesye. Misye nèg m konnen li te komisè lakay mwen Gran Gwav. Pa t dwe la. Gen nonm sa yo rele Mateli a pa t dwe la. Gen tandote ankò. Gen Privè ki chaje kay k ap lwe nan Sendomeng. Nèg sa yo ret an katimini pou moun bliye yo pat dwe la, Henry Céant pat dwe la, Gérard Latortue pat dwe la. Mesye pi fò nan nèg sa yo wap wè kòmsi lè Dominiken ap pale kaka avè nou yo pa ka reponn yo, an rezon fè yo pa ka reponn yo paske yo chaje byen. Privè se youn nan nèg ki fè peyi a ki fè peyi a anpil mal. Nèg sa yo pat dwe la. Kidonk. Si nèg sa yo la, nou menm nou pa konn doulè pèp la k anba, ke n fèmen ti djòl nou, nou sèlman bann ewo dèyè telefòn. M ale, n ap ale. 1000 dola nan mwens, nan mwens, nan mwens ke demen si Dye ve. Tiye nèg a kòl yo pou mwen. Si w renmen Ayiti vre. Si w ka, si w anvi travay pou mwen, tiye, tiye nèg a kòl yo pou mwen. Bay misye, bay misye semèn nan. Pou l touye yon nèg a non. Wi, tiye nèg a kòl yo pou l touye yon nèg a non. Sovajè, Al, e, Sovajè, Alex te gon kesyon pou ou. Alex, po, ouvè mikwo w. Poze, poze, poze kesyon an non. Sèjan Alex te gon kesyon pou ou. Non, kounye a la, kote Ayiti ye a, poukisa konsi polisye yo pa fè yon operasyon nan enstan ke yo ye a? Paske tout enstitisyon detri nèt. Poukisa yo pa fè yon operasyon pou yo kòmanse mache sou bandi yo? Ok. Nan lapolis gon bagay ki rele IP. Kote Dimitri Herard ye anndan vilaj lan, m garanti w li gentan ap defini IP a pou nèg yo. M pap ka defini l mwen menm. Pa ba li, pa ba li. Non, m pap ka fè l. Men m garanti w bandi yo gentan konnen l. Paske nan moman la misye e pi gwo pwofesè ki anndan. Gen de bagay w al fè, e gen de bagay w al fè kounye la, ou pa ta imajine. ki ka kondwi w avèk lanmò, paske yo pa fè, gade, gon kesyon de konfyans, kounye a se kiyès k ap kanpe avè w. Nou menm ti Ayisyen, avan menm al nan lapolis, nou youn vann lòt pou 2 gouden byen rapid. Ok, si m pran tèl inisyativ, èske entèl ap avè m?